M raple m malè m. Oh, men w ap pase m wè w mete tèt ou byen dwat tankou yon moun ou pa rekonèt. Bon, kisa m gen avè w dayè? Sa m fè w? Non, m ap pase, ou konnen m ap gade tout kote. M jis pa wè w. M pa wè si se ou k chita la. M chita la, m ap pran yon ti van, ou gentan ap pase, ou fè tankou yon moun ou pa konnen. Non, e pa sa. M jis pa t wè w, e sa k fè m pa t wè w. Bon, oke Dayou, brèf. Men kisa m gen avè w Dayou, ki fè w pa janm vle ban m yon chans pou w alèz ansanm avè m? M fè w yon bagay ki mal, hein? Ou pa gen ansanm avè m ki di. Bon, finalman, kisa w gen? M ap rele anmwe pou ou, wi, ti gason. Men ban m yon chans. Ban m yon chans Dayou, mete w alèz ansanm avè m. Ou konnen m renmen w depi lontan. Kisa k koz nou pa ka ansanm? Sa k pase? Oh, Kendy, Kendy, tanpri. Da, bon, e mache, yon ti mache m t ap fè. M p ap rete. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. M kontan wè w. Mwen menm tou. Malgre w pa t ap rele m. Non, m pa t wè si se ou. E sa fè m pa t rele w. Dakò, mèsi anpil wi. Dakò. N ap rewè ankò. Kòm m gen nimewo w, m ap rele w. Pa gen pwoblèm, Kendy. Ebyen oke. Se fò m kreye yon plan vre. Fò m mete yon lòt estrateji pou m gen fanm sa kanmenm. Mwen m konn sa m ap fè. Men cheri, ou konnen yon ti lenj mwen pran nan travay la la. Mwen m jis pase, m ka gentan fè yon ti tan ansanm avè w, ou konnen m renmen w anpil. Ou konprann? M renmen sa wi. M wè w ap ban m sekirite. Ok, gade m vini ou gentan ban m ti dlo, m te vrèman swaf. Se sa. Men se konsa yon fi dwe ye avèk mari l. Ou kwè w ap kenbe konsa cheri? Oh, kòman non? Cheri, menm si m nan travay la, se tankou m wè ou reprezante tout zouti m ap travay yo cheri. Se sa l ye. Se poutèt sa cheri, mwen fè tout efò, mwen travay di, ou konprann? M pa ta renmen pèdi w cheri. Enben se sa k fè m ap fè tout sa k depann de mwen tou pou nou evite pawòl anpil, pil diskisyon jis pou nou pa, pou sa pa rive kraze. M apresye sa cheri. Ou fè kè m kontan. Dakò. De jou an jou m wè w vin pi bèl cheri. Men ou konnen. Fò m bèl pou ou, pa vre? Men cheri, m pa pou di se pou lòt nèg non w ap bèl konsa. Non pou lòt nèg non. Ou kwè sa? M kwè sa cheri. Ebyen cheri konnen lè travay la ap rive cheri map nèk ale. Vrèman fò w ale vrèman. Ok map retounen nan kèlke tan. Ebyen ok. Map tann ou pita. Ok bebe. Ok. M renmen w anpil. Mwen menm tou cheri. Julie. Kòman w ye? Mezanmi. Mwen pa wè w. Mwen menm tou, vin non, vin chita, vin. Fò m ta vin wè w jodi an. Bueno. Gad jan l bèl. Ni ou menm tou? E ou menm mwen k ap kraze beton an? Ki bò sa sè m? E an gwo m ap gade wi. Kòman w ye menm? M anfòm, kijan mesye a ye? Kot mari w? Li pa la, l al travay. Bon pitit, poukisa mari w kite l la pou kont ou? Non, ou konnen m abitye. M pa t ap kapab. Bon, ou konnen tout moun pa menm. Pitit, m gon bagay pou m di w, m gon bagay k ap travèse m, ou konnen ou pi bon zanmi m, se ou menm pou m ta di sa. Sa w gen la menm? Ou konnen, m gon ti patnè k ap nwi m, kòmsi l ap mande m renmen, men m gon vizyon pou li, ou konnen parapò avèk mesye a, m on ti jan kwense. Sa vle di konnen se zanmi m ou ye, baz mwen, m ta renmen ou ta ban m yon konsèy. Men sè m, ki jan de moun, ki jan de moun, bon ou gen mari, men mari w pa konn bagay sa yo? Non, kòman mari m fè konn bagay konsa? Jis m wè ti nèg lan li jis ap nwi m, l ap mande m renmen, men mwen menm tou m gon zye pou li, men m pa wè kòman m ka fè sa parapò avèk mari m nan. Ou renmen l? Wi, m renmen l. Sa pa ka fèt? Talè ou konnen m renmen ri, m se yon moun konsa. Men si w renmen moun nan, se kè w ki deside, ou konprann? Si w renmen moun nan, ou ka renmen ansanm avèk moun nan, m pa wè sa gon pwoblèm ladan l. Pran chans ou, ou pa ka ap soufri. Parapò avèk mesye a, m on ti jan parèt difisil, sa vle di pye m vin nan grenn soulye m pa wè sa pou m fè. Sè m, sèl konsèy m te ka ba w, ou pa ka ret nan yon relasyon pou w ap soufri. Se kè k pale kounya. Ou renmen yon moun, Ou avèk mari w, ou santi nèg ou avè l nan kay lan, ou pa santi w byen, ou p ap viv, ou renmen avèk moun ki fè kè w plezi. Ou konprann sa m di w la, ou pa ka ap soufri la, ou renmen yon moun, oh non m pè. Non, ou pa ka ret sou bagay ou pè. Ou konprann sa m ap di w lan? Mari w menm ap byen viv, paske mari w gentan renmen w deja. Si w gen yon moun ke kè w di w se moun sa pou w renmen, fò w pran chans ou. Ou konprann sa m ap di w lan? Ou konnen, m jis pale de bagay yo parèt yon ti jan difisil pou mwen, men m ap reflechi sou sa. Èske moun sa ap pale avè w lontan? Li gen yon bon ti tan ap pale avè m, ou konnen m jis pè pa rapò avèk mesye a m ansanm avè l la. Non sè m, pa gen bagay sa. Nan tan n ap viv lan la, moun pa ka ap soufri pou moun, moun pa ka ap pase mizè pou moun. Ou wè yon moun ou renmen, ou pa kapab avèk lòt moun nan, ou met moun nan atò ou renmen avèk yon moun. Ou konprann sa m di w lan? Ou al soufri. Oh! E sa k ap ba w pwoblèm nan la ki fè w vin piti konsa? Oh, pran men w piti. Oh! Bon, m ap reflechi sou sa pou m wè kisa m ka fè. Antoulèka sè m, sèl konsèy m te ka ba w, pa ret soufri. Wè si mari w nan kay lan avè w lan, mari w nan kay la avè w, li wè l pa renmen w ankò, li wè yon lòt fi l renmen, li p ap soufri cheri. L ap kite w nan kay la, l al dòmi a fi a, kite w la pou kont ou ap pase mizè. Ou pa sipoze fè sa. Men w konnen fi a gason pa menm. Oh non sè m. M gen m al wè yon zanmi m la sè m p ap tèlman rete non, m te jis pase wè w pou m konn kijan w ye. Non m p ap rete baby. Anbrase m non, dat nou pa wè. Pa gen pwoblèm. Cheri m pa vle w soufri tande. Non, n ap aranje tout bagay. Nenpòt sa k tonbe m ap fè w konnen. Dakò baby. Bye. Mezanmi gen bagay sa ankò? Di l ap soufri. Ah wi madanm mwen. Ah ou konnen manzè la men. Ah bon bagay nèt, bon bagay nèt, bon vi nan kay la ou konnen men. Wi lap byen vire avèm, lap byen vire avèm men. Ah ou konnen m fè anpil sakrifis pou manzè monchè. Ah monchè si w ta nan plas mwen. Ok ok. Tout bagay anfòm kounya, tout bagay anfòm, ou konprann? Wi men, ah nap byen lage nèt men. Ok ok ok, mèsi pou konsèy yo men, mèsi. M renmen lè wap banm konsèy sa yo wi men, sa vrèman enpòtan men. Se pou sa yon nèg gen zanmi, ou konprann? Wi monchè, pou lè w gen pwoblèm a madanm ou, pou nèg la konseye w, ak lè tou nap byen viv. Pou l ba w bon konsèy, pou vi a sike. Ah monchè ou konnen e blòdè pa m ou ye men. Ah m konnen w pa tap lage m nan tou men. M kontan tande w wi men. Ebyen ok nap toujou pale blòdè pap. Ebyen ok map koule yon byè la men. Ah malerèzman ou pa bò kote m, si w te bò kote m ou tap koule l avè m. Ok ok sa vrèman enpòtan men. Ok nap fè sa yon jou kanmenm. Ok ok lè madam nan vini ma di l ou te salye l. Tchaw. Oh, e pa dat map vire map chèche w la m pa wè w non menn. Sa e la m bezwen. Ah m bezwen w papa. Pwoblèm ou gen? Monchè, ou konnen ti dam ki rele Dayou a menn? Ah Dayou ya, sa k pase menm? Bèl ti grimèl la menn. Ya m konn manzè, manzè anfòm wi papa. Ah monchè, map pale a fanm nan menn, ou konnen m gen dat map fè jako pye vèt nan kò fanm nan menn, men m gen nimewo a. Fanm nan pa janm vle ban m yon bon bò pou m kapab pale ansanm avè l. Sa k enpòtan la menn, mwen vin pran yon konsèy nan men w pou m konnen kisa pou m fè pou m ka gen fanm nan. Paske m vle gen fanm nan, nenpòt jan l ye fò m gen fanm nan menn. Pako, kòman w koze a manzè menm? Non monchè, m pale avè l, ou konnen. M pale avèk fanm nan, men m ap mete bèl ti pawòl, bèl ti chansonèt, bèl ti pawòl, men anyen serye poko janm ka fèt. Blag w ap bay menn. Blag w ap bay. Fanm de nos jours kounya menn, pawòl pa fè yo dous non menn. Pawòl pa fè yo damou menn. Kisa pou m fè menm? Kòman pawòl pa fè yo damou an? Sa pou m fè? Bon lè nèg di fanm nan konsa machin sa, moto sa k pake la e pou l ye. Machin sa e pou l ye. E si l kenbe m? Ah mesye ap di la menn. Lè l kenbe w la ap gentan ba l 4 5 kaso vye do w ale menn. Sa vle di bay aparans, fè fanm nan konnen m gen bagay nan men m. Bon lè di l konsa w gen kay ou gen sesi ou gen sela w ap byen vire menn. Epi lè l fin kwè nan ou, lè l pral vin konnen e manti w t ap bay la ou menm ou lage pye w, ou jete w menn. Kisa ap di la menn? Sa w di a se yon lòt bagay vre. Monchè m ba w konsèy la si w vle pran l, men pa mete m nan zen an nan dènye lè papa. Ou konnen m se yon nèg ki ne pa gen chans nan bagay sa yo menn, men kòm ou di m sa m ap eseye menn. Men depi m bezwen w fòk mwen jwenn ou papa. Bon, w ap jwenn mwen men si sa pase mal pa tcheke m ankò. Se yon konsèy m ba ou menn. Men pa gen pwoblèm, m pral degaje m, nenpòt sa k pase a m ap fè w konnen. Ale papa, m la. Mèsi menn, m pral met pil aparans, pil prestans pral tonbe, m ap ba w nouvèl. Degaje w m ap tann ou. Anben oke bye. Si fanm nan te ka kenbe li bat li aprè, li pa gen kay li pa di l gen kay. M ba w konsèy m pa di w pran l bòde. Chèl kou l pete. Alò Kendy, kòman w ye? M anfòm e ou menm? E vre? Bon, avan yè m ansanm avè w, epi kounye a ou gentan bezwen soti avè m, ou gentan bezwen wè m ankò la? Ok. Enben pa gen pwoblèm. M ap eseye aranje sa. Dakò. Bon. Bon avan yè m avèk ti gason an, Sa vle di li pa satisfè toujou, li gentan bezwen anviwonm ankò la. Ben, li tout bon. Bon, Dayou, sa fè m plezi jodi a. M panse ou pa t ap asepte m. M jis di w pou w sòti ansanm avè m, ou fè m plezi a kanmenm, ou fè ti sòti a ansanm avè m, sa vrèman fè m plezi. Men, gen yon bagay ou te fè m dènyeman m pa t renmen ditou non. E sa te? M t ap pale ansanm avè w, ou voye m ale. Ou wè sa m di w la? Ou pa pale avè m byen. Dènyeman m rele w, a, ou pa janm ban m yon bon akèy. Menm e sou chans m rele w m wè w vini. Men kisa k koz la yo ki koz tankou ou di m nou te ka ansanm se pa se pa renmen ou pa renmen m ou pa fin rayi m pase sa men sa k koz nou pa ka ansanm. Bon, pou m byen di w Kendy, gen bagay m gen dwa ap di w kounya, ou gen dwa pa konprann yo, men m kwè pi devan w ap konprann. Kidonk, se pa renmen m pa renmen w. Men m gon moun m ansanm avè m, gentan gon moun nan vi m deja, parapò avèk moun nan m vin parèt vrèman difisil pou m ta fè sa ke w mande m nan. Kèt. Chéri! Chéri! Oh! Madanm mwen pa la. Genlè l achte kèk bagay. An m eseye rele l pou mwen. Pa fòt mwen. Ou konnen, fòk gen bagay fòk mwen jere yo tou. M pa ka annik fè bagay yo konsa, Kendy. Men gon pakèt bagay m vin yon jan pa konprann. Talè, talè. Alo, cheri. Ah, ou lakay la? Ah, m te tou pre a, m t al achte yon bagay nan makèt la. Ah, bon, m jis vin la m pa wè cheri. Ou konnen depi m sot travay, m sipoze jwenn ou lakay la. Genlè menm manje ou pa fè. Ebyen ok, m ap tann ou nan kèlke minit. Ok, sa va cheri. M ap vini. Ebyen ok. Alò, ou wè sa m ap di w la Kendy? Gen anpil pwoblèm, anpil difikilte pou m ansanm avè w. Imajine w, men m annik sòti, men mari m gentan rele m. Sa vle di Dayou, ou gen yon moun nan kay ansanm avèk ou la m pa t konnen? Wi, wi, m gon mesye m ansanm avè l nan kay. Se sa ki koz ki fè m pa ka asepte demand ou an Kendy pou kounya. Kèt. Epi m genlè mal tonbe. Non, ou pa mal tonbe. W ap jis ban m yon ti tan, ou konnen gen bagay nou pa ka kouri fè yo konsa. Bon, anben oke, kòm ou di m sa, men malgre sa pa pote m byen, m pa t konn sa, men m pa ka kite w kanpe twòp. Enben oke. Ban m al kondwi w pou m mete w. Bye. Ay cheri. Kòman w ye? Kòman w la cheri? Pou dat m ap tann ou la cheri. Ah ou konnen, m t al nan makèt la deyò a, m t al achte yon bagay, m moute m desann, al final m pa ka jwenn sa m bezwen an. Sè ke ou pa pot anyen pou mwen la menm? M pa pot anyen, sa m te bezwen an m pa ka jwenn li. Bon depi talè a m vin la m gade sou fou a cheri m pa wè anyen menm. Okontrè, se yon sipriz m te anvi fè yon bagay m t al achte m te ka fè yon ti manje pou ou. Bon, m rive m pa jwenn sa m bezwen an. Di m non kòman w ye? Ah m konnen. M pase rès jounen an vrèman mal. Sa vle di ou poko manje anyen? Menm non cheri, bon ou konnen e manje w ki enterese m wi. Ok. M renmen lè w ban m ti souri sa yo wi. Ou konnen. Ebyen, kòm ou di m ou poko manje, m pral degaje m prepare yon bagay pou ou. Men al non cheri. Yon bagay pou ou. M ap tann ou. Fè sa rapid. Dakò cheri. Sa m renmen a madanm mwen, depi m di m grangou sèlman, li gentan al ban m manje pou m manje. On fanm konsa m pap janm ka kite l vre. Sa enpòtan pou on nèg gon bon fanm. Oh Kendy. Sa k gen la menm? Wap pase la menm menm yon bigò ou pap banm. Ah mwen okipe monchè. M panse a madanm ou tap pale. Ah ki bò sa monchè? Sa k gen la menm? Monchè yon nouvèl m pran la menn, nouvèl la deranje m serye menn. Ah depi sou fòm figi w menn sak pase menm di m non. Ah monchè yon ti fanm menn m genyen menn men monchè menn Bagay yo vin on jan konplike. Sa k pase? Li gwòs? Non monchè, fanm nan gen mari monchè. E sa k vin blo m la menn. M vin tande sa, sa deranje m wi menn. Bagay la dwòl wi menn. Di m non, e premye fwa w tande sa fèt, on nèg pran on fanm nan men on lòt nèg oubyen on nèg ki pran on fanm ki gen mari? Ah monchè menn, e jan bagay la prezante a menn, on jan deranje m menn. M pa konnen, lè m di w sa deranje m nan. Kòman l prezante? Mari fanm nan e patnè w? Non monchè, ki bagay w ap pale la? Kote w te konn nèg la? Sa k konnen ki deranje m? E pa fanm nan fè w konnen l? Wi, men sa k vin deranje m lan. Kisa k pwoblèm nan la? M panse m p ap jwenn fanm nan, paske l gen mari a m p ap a fanm nan. M pa konprann non. Èske tout avantaj ou pa parèt pou ou? Fanm nan pa pale avè w? Alèz monchè men. Lè w di fanm nan sòti, l pa sòti avè w? Wi. Men sa, kisa k rete w menm? Non, e paske bagay la deranje m. Bagay la poko mande l. Eseye mande li pou l ap ba ou l. Se ap tou poud monchè menn. Gad jan misye ye menn. Donk, men m bay pou sa w ap bay tèt ou pwoblèm nan menn. Yon fanm ki gen mari. M ap pale avèk fanm nan menn, moman an nèg la gentan ap rele l menn. Nèg sa genlè jalou menn. Tout jalou, tout tout jalou, wè kou bon nou poko fè, wè kou frape wap wè nèg la pi dous. Voye nèg la wout. Dayè fè fanm ou li. Dayè apati de jodi a met nan tèt ou fanm ou li. Lè w a fanm nan, afè ap tande lap di w li gen mari a. Pa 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 sa pa pale. Men baz konsèy la vrèman bon. Pwochèn fwa w tounen kote m la, e nouvèl ou pot ban mwen. Sa pou m di w? Konbyen fwa w site non m? Ah non sorry, mèsi man. M al met may la menm pou m wè kòman bagay yo. Respè baz. Yo, Kendy man, sa k gen baz? Pandan w ap pran pòz kache m nan men, m tande rimè yo men, bagay la pran lari wi frè. Oh, ou tande l tou, sa l ye la menm? Sa w tande a nan pil rimè yo? Monchè, daprè sa m tande menn, yo di m tout plezi w baz se chita la koupe madan nèg sèlman menn. Gad ki bagay misye ap di la menn? Lè w avèk yon moun menn, sa pa vle di e plezi w ap pran pou sa non menn. Ou ka renmen moun nan menn, poutan moun nan te gentan angaje pou fonksyone avèk moun nan menn, ou pa bezwen rive jiske la menn. Non, ban m di w yon bagay. E fòk ou konnen bagay sa yo chaje danje ladan yo. Pandan w vin sou bagay sa menn, e m sonje yon lè menn, te gen yon bagay konsa k te pase m menn. So, m t avèk yon ti fanm menn. Ti fanm nan m te renmen l anpil menn, men ti fanm nan te vin kite m pou yon lòt nèg, men poutan nèg la te gen madanm li. Sa pral byen pase, manje a prèske bon la. Bagay yo pral ok la. A dat m pa manje yon manje byen non menn pou kont mwen non menn. Mwen va jwenn la ap byen pase la. Ooh! Jodi a e jou pa m. A bon, a bon nèg vini la. Anfòm? Sa w gen la? A m anbrase w ou rete ale pa sa k pase? Pa non sa pi fò. Kote w vin la wi? Men mwen, sa k pase? Ou wè yon ti manje m ap fè la, byen rilaks, byen poze la. E mwen avè w ki la. Ki manje poze? Spageti maten, spageti aswè. Ah cheri, ou konnen ladann mwen pi fò. Pale avè mwen, sa k pase? Wi, pase an. Ah depi semèn nan ou pa vin wè m non. M pa konnen, ou wè semèn sa w la, m sou jan, m pa fè anyen menm. Mwen pa gen lòt bagay cheri. Kisa w ap regle konsa? Pale avè m non. Ken, ou konnen ke m pa ka kache w. Syèt, ou konnen ke m renmen w anpil. Sa m pa bezwen di w li. Men, vin rive nan yon faz ke m pa kapab ankò. Sa k pase cheri? Pale avèk mwen. M pa vle pou panse ke se paske m vin pa renmen w ankò tou sa. M toujou renmen w. E pe enpòt sa k ta rive m pa kwè lanmou n ka chanje. Donk, m santi m pa ka viv konsa ankò. M bouke. Imajine w ke m ka bezwen yon bagay ou pa ka ban mwen l. M pa ka ret ap tann pou lamal tonbe. Donk, m chwazi met fen nan sa. M espere ke ou konprann mwen, donk m jwenn yon moun k ap ede m. Alò cheri, pandan w di sa, bon gen kèk difè m ka tande sa w ap di la. Men talè, jan m wè w pase akote a, pa di m se mesye ou te di m ki gen madanm nan, ki t ap file w la, pa di m se de li menm ou vle pale m, ou fin ap pase tout kot ak tout kwochi sa ansanm avè m. Non, m pa fin twò konprann dyalòg la, sa sa vle di? Wi, wi, se li menm, donk l ap ofri m anpil bagay k ap bon mwen, ki nan avantaj mwen, donk. Nou ansanm lontan ou pa ka itil mwen anyen. M pa ka tann Sa vle di ou pito kite m pou al avèk mesye a malgre ou konnen li angaje li gen moun nan. Nana ou pa janm sove de fwa non. Menm dènye an. Ou tante m. fanm lan te vin kite m menn pandan li konnen ke nèg li pral jwenn nan gen madanm menn. Kounya sa vin pouse m yon espri de vanjans menn. Se fanm ki gen mari yo se avèk yo pou m fonksyone menn. Sa vle di m vle tire sa. Yo man, m tande sa w di a vre m konprann ou, men atis fòk ou fè anpil atansyon wi. Paske w konnen nèg la menm lè l renmen madanm li baz li tande w koupe l baz nèg la ap fè tout sa l depan de li pou l detwi lavi w. Gen nèg, sitou pou nèg bò isi yo frè m, si nèg la pa ka touye w nan maji l ap fout tire w kanmenm wi bòs. Lili, kòman w ye? M anfòm wi pitit e ou menm? Ah mwen la, pwoblèm. Bon epa m pa janm wè w, m pa janm tande w. Ah mwen la, lekòl la, aktivite ou konnen. Pitit ay sista m pap baw manti m gen pwoblèm ou konnen se ou menm avèk Djoulie m genyen kòm pi bon zanmi m gon bagay kap travèse m m te gentan pale sa avèk Djoulie deja e sèl ou menm m potko di sa. Kisa kap travèse w konsa? Sista m gon ti gason kap ede nwi m pede banm pwoblèm ki renmen m Men ou konnen fas avèk patnè m ansanm avè l nan kay lan, m vin parèt on ti jan difisil, m pa wè kisa pou m fè. M te gentan pale avèk Djoulie de sa deja, men m renmen ti gason an, m pa wè kisa m fè. M te pale de sa ak Djoulie, Djoulie te gentan ban m ide pa l deja, alò m di m pa ka pa di w sa, fò m di w sa, vle di m ap tann ide pa w kounya pou m konn kisa m fè pase sista, pye m vrèman nan on sèl grenn soulye jan moun toujou konn di. Oh e vre? Ebyen banm wè foto ti gason sa non. Ah pa gen pwoblèm non, m ap montre w. Men li. Oh, yon bèl ti gason konsa? Epi w kite sa ap ba w pwoblèm? Ou pa renmen ansanm avè l? Ou pa pran randevou ansanm avè l pou w rele l? Non, ou konnen, m pa ka kouri fè bagay yo konsa. Ou konnen parapò avèk patnè m ansanm avè l nan kay la. M pa ka kouri al fè bagay yo san reflechi, sista. Men si se pou renmen m renmen l, men m pa wè kòman pou m pase. Sa vle di, m te gentan pran konsèy nan men Djoulie, men e konsèy pa w m ap tann pou m konn kisa m fè. Non cheri, nèg sa twò bèl ou pa ka kite l ale. Rele ti gason an pou pran randevou ansanm avè l. Dayè m ta byen renmen rekonèt li. Enben bon, pa gen pwoblèm, m byen kontan, m konnen w p ap janm ban m move konsèy. Oh non cheri, ou konnen m la pou ou. Enben pa gen pwoblèm. Kòm ou di m rele l, m al eseye rele l. Rele l. Dakò. Alo, Kendy, kòman w ye? M anfòm. Ban m di w, m bezwen wè w wi, kòman m ap fè wè w la? Ah, enben pa gen pwoblèm, m ap jwenn ou la. M ap jwenn ansanm avè w la. Dakò. Bon, m panse ke tout bagay konkli, dja m fin pran konsèy pa w, bon kounya m pral reflechi pou m wè kòman m ka fè bagay yo paske w konnen pa rapò avèk mesye m nan kay la sa vrèman parèt difisil pou mwen sista. Pa gen pwoblèm zanmi m, dayè m byen kontan, jis ke m pap rete non, m prale, m pral prepare m paske m ta byen renmen rankontre ansanm avè l. Ebyen non pa gen pwoblèm, m ap tou prezante w li, ou konprann. Ebyen ok cheri. Dakò. Bizou. M te kontan wè w wi. Ok mwen menm tou. Ok. Non, m pa fatige. M panse talè l ap vini wi. Pa dekouraje non ok. Non. M panse l ka nan zòn yo la. Sèlman m enpasyan pou m wè li. N ap wè l. M panse l ka gentan ap tann mwen an ale. Dakò. Are you all my personal dreams? Bon, sa k ap fèt? M poze, jodi a m kontan m wè nou. Dat n ap mache la? Se pa dat n ap tann ou la non. Ou rele m se vre, paske ou di ou bezwen met yon bagay k abitye fèt. Ok, alò, ou konnen m te di w m ap gentan prezante w zanmi m yo. Julie, m ap, sa se Lili, m ap prezante w Lili. Bon, Julie pa la. Ok, se Kendy Lili. Sa se youn nan bon zanmi m. Yon bon zanmi. Sa fè m plezi, m kòmanse antre nan fanmi an. M kontan rekonèt ou wi. Ok, ni mwen tou wi. Sa fè m plezi. M swete n ap toujou wè. Wi, n ap toujou wè. Sèlman pwoteje zanmi m nan mwen paske bon zanmi m li ye, m renmen l anpil. Non, m pa gen pwoblèm paske si Dayou kapab fè w fè konesans avè m paske l konnen kiyès m ye, m pa nenpòt moun. Wè sa m di w la, yon moun trè serye, moun nòmal, moun pa twò vante tèt yo non. m kwè nou toujou fè efò a. Enben dakò, m pa rete non. M ale, yon pwochèn fwa n ap pale tande. Ok, pa gen pwoblèm, ya. Men mwen bèl. Ah, m poze. Ou vrèman fre. Ah, ou konnen, mèsi anpil. N ap fè ti mache. Enben ok. Waw! Mwen pa gen anyen la menm non. M wè si m gen lòt ti ji nan bèl la la. Oh oh! Pa gen ji, pa gen anyen, anyen pa gen anyen anba men. Frèt men. Waw! Wè, ki jwèt madam sa vle vin avè m la isi? M sòti depi maten, m vini, m pa jwenn manje sou fou a. Madan Nebèl la m pa jwenn anyen. Mwen, m pa konprann manzè menm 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 menm. M pa konn sa l ap mache, l ap regle nan lari a. Mwen, gade yon vi pou mwen nan kay la mesye, gade yon vi pou mwen. Kisa pou m fè, hein? Vini, ou sot travay, w ap travay byen di, ou pa jwenn manje, ou pa jwenn menm yon ji ou ta bwè. E l nan lari, m pa menm konn a kilè l ap antre. E mwen menm m pa konn fè manje. Wè, lè l vini fò l ban m esplikasyon poutèt bagay yo pa ka pase konsa, hein. Fò l ban m esplikasyon an byen, byen detèmine pou m konn kisa l ap regle. Mwen, m al di nou. Ok, mwen ret la m ap tann li. Sa k pase, m wè w yon ti jan timid. Depi w rele m santi lè fanm pral di w yon bagay ki enpòtan, sitou yon bon repons, m wè w yon ti jan timid. Fò w pa timid ansanm avè m, mete w alèz. M pa timid non. Sof ke yon bagay m anvi di w men m yon ti jan pè. Ah Dayou, poukisa w oblije pè? Dat m ap pale ansanm avè w, m di w alèz ansanm avè m. Kisa w vle hein? Bon. Ou pè m, ou pa fè m konfyans? M di w m prè a tou pou ou, pou m fè tout bagay pou ou. Non, e pa Paske lè w renmen yon moun, ou ka, fòk ou ka prè pou fè tout bagay pou li. Bon, m kwè ke sa fè kèlke tan depi ke w ap mande m renmen. Ah, sa m pa ka konte. E jodi a m chwazi reponn. Ou serye? Wi. E vre, yè swa m fè yon rèv. M wè mwen avè w k ap fè yon ti flann bò lanmè, bagay sa yo. M te santi gen yon lòt chanjman k ap vini bò kote nou. Sa vle di, se repons lan sa? Sa vle di a tout kè w? Wi. Ak tout mwen menm, m chwazi pou nou ansanm men sèlman, m ta swete w pa fè m wont. Non cheri, pa gen wont. Se yon bagay m ap tann depi lontan e m pa t menm atann avè l, m te jis fè rèv la, m pa t menm panse ak sa. Men jodi a, se jou chans mwen. Se sa k fè pa t yon jou konsa m te fèt. Sa fè m plezi. Jodi a m santi e jou chans mwen paske m gen yon nan vi m. Sa fè m plezi. Ok. Men ou t ap soufri lontan de sa. Mezanmi, m pa ka konte non. Ok, sèlman m ta swete w pa fè m wont paske ou konnen se pa yon bagay ki osi fasil ke m fè la. Men sa ki enpòtan nan moman la se pou nou use mind nou pou nou ale nan bon direksyon an. Mwen renmen w, ou renmen m. Se sa ki enpòtan pou nou viv byen. E m pwomèt ou p ap soufri, ok? M ta swete sa Kendy. Pitit se ti yon ti zen sa m vin ba w la. Ban mwen non sèm non pitit. Ou pa konn yon ti fi yo rele Dayou nan zòn nan la? Dayou. Ou pa konn Dayou? Ah wi, m konn Dayou. Manzè kounya koze a pran la ou poko konnen l? Sa fè Kendy wi m tande l ap vire kounya Kendy. Kendy yon ti gason ki gen cheve bay nan tèt ou pa konn Kendy? Ah cheve jaune jaune Yon ti vagabon nan zòn nan. Manzè se li se misye kounya. Eh te kwè Dayou gen mari? Li mele yo fanm li kounya pitit. Eh genlè mwen k ap bay piyay. Pa di m gon ide. Non, bon m konnen l gen mari k ba l tout sa l bezwen di m nan Kendy. Nan Kendy oh. Ti blòdè bagay. Premye fwa w tande sa pou yon fanm gen madanm bagay pou yon fanm gen mari kòman ou di koze a epi w gen lòt nèg an kachèt. Tèt chaje. Men ou menm ou branche. Ou branche ou menm. Ki bò w konn bagay sa? Ki pawòl k ap pale nan zòn nan la pou Raline pa konnen l? Mwen di w Kendy. Ti zen sa m te vin ba w la wi. Men mwen menm sè m nan m byen kontan. Toujou vin ban m ti rès yo wi. Fò m ba w zen piti, fò m ba w kouman ba yo. Katiana, ou konn poukisa m jis rele w la? Ou konnen e zanmi madanm mwen w ye. Bon m gen de tan la m ap viv nan kay la ansanm avè l, m wè bagay yo yon ti jan chanje, bagay sa yo, ou konprann? Bagay yo pa mache byen nan kay la menm. Kòm m konnen se zanmi l ou ye, bagay sa yo, m ta renmen w fè yon ti pale avè l pou mwen, ou konprann? Bay kèk ti konsèy. Men lè w di bagay yo pa mache menm, pa mache byen menm, de kisa w vle pale? Bon, sa m vle fè w konprann, pa gen afeksyon nan kay la ankò. Bon, menm si m vin sot travay, menm manje m pa jwenn. Sa ka rive tou w ka fè l yon bagay li pa montre w ke li pa kontan. Eseye pale avè l, ou konn sa k pase, li pa renmen l. Bon, m bouke fè sa. M bouke fè sa. Sa vle di ke. Pale avè l epi tou l ap di w sa w fè l pa renmen. Epi m panse tout bagay ap nòmal depi w wè l chanje. Se ke gen bagay ki pase pa posib. Bon, kòm ou di, m ap eseye gade toujou, m wè men kòm ou konnen e bon zanmi nou ye, ou fè kèk mo pou mwen tou. Mwen menm tou m ap pale avè l, men m panse gen bagay ki pa nòmal. Depi w wè l chanje, se ke gen bagay ki pa nòmal paske nou t ap byen viv. Wi, nou t ap byen viv, men m pa fè l anyen ki ta pran kè pou nou ta. Souvan ou konn panse w pa fè moun nan yon bagay, ou fè yon bagay ou pa rann kont de sa. Sa kapab. Men, antoulèka, pale avè l kanmenm. Fè l santi ke kòman m ap viv la, m pa viv byen menm. Ou te wè m te pi gwo, ou wè kòman m piti. Gen dwa gon jalouzi tou. Sa kapab, sa ladan. M ap pale avè l cheri. Ben ok. Sa k ap fèt? M anfòm, e ou menm? Mwen la, pitit, e ou menm? Mwen la, lakay la, m ap antre la wi. Ey, ban m ba w. Sa l ye la? Ou tande sa k pase a la, ou pa janm vin di m anyen? Ki sa l ye la? M pa konn anyen non. Bay Kendy a. Si w pa di m, m p ap konnen. Ah, machè, pa fè sa. Ou pa konn Kendy al renmen avèk tifi a. M bliye non l wi. Ou wè kiyès? E lò yo tande tout pawòl l ap pale. Ban m zen an byen, paske m poko konprann zen an. Kendy k al renmen avèk tifi a, Dayou, l al renmen avè l, pandansetan ou menm, ou konn Dayou gen mari pa vre? Sa Dayou fè li menm, l ap taye avèk Kendy. Bèw. Kounye a m pa konn ki love Kendy ba li pitit, ou konn nèg moun sa yo a tout jèvrenn yo sou yo. Oh oh. E tande m tande l kite a mari a, li kite a mari a pou kiyès ou konnen? Pou Kendy. A Kendy. Tonnè kraze m, gen de jèn fanm gen de avèk chet fwen yo bat. Kendy tou kite l tou wi. Fwèt chen yo bat yo. Sa w di m la? Kendy tou kite l tou e sa k pi rèd la ti fanm te gentan damou. Sa vle di li kite mari l la pou Kendy, Kendy vin kite avèk li. Gon bagay li pa konprann. Kendy te bezwen taye paske bil pa sou kont. Bon isi fò w peye tout bil yo. Lè w jwenn yon fanm ki gen mari, pi bon pou ou, bil pa sou kont ou. Egare a menm al kwè Kendy. Ebyen e sa k pou rive yo. L al kwè Kendy. Non, e sa k pou rive yo vre. Kendy tande li kite mari l pou 1 pou 2. Kendy te gentan. M gen enpresyon menm lanmou Kendy fè avè l e sou blòf Kendy te ye. Map gade, kounya map gade si Marissa ap tounen avèk li. Oh, m ta swete l tounen avè l. Ou ta swete l tounen avèk li? An, pou sa l fin fè l la, ou ta swete l tounen ansanm avèk li ankò? Li te ka padone l, kòman l pral fè? Kòman l pral fè? Men li pa t gentan panse sa depi avan sa? Sa w eta l, kè m fè m mal. Avan w fè yon tenten, fò w koumanse panse avèk konsekans lan. M pa konn si w konprann sa. Sa w di a bon wi. Ou dwe panse ak konsekans lan dabò, avan w fè tenten an. Men w pa konn ki pawòl Kendy ba li tou ki fè l gentan bay li konsa. Non, moun e gason l ye, l ap toujou met may li deyò, l ap toujou di l tout sa k egziste. Se li menm ki pou konn tèt li. Se li ki dwe konn sa pou l fè. Sa w di a bon wi. Men de tout fason, fò m fon pale avèk Kendy pou m konnen. An w pral pale avèk li? Wi, ou konnen. Ou genlè byen renmen ti zo tou ou menm. Ou menm menm, mwen menm ki ba ou lòt, men li gèt kòman ou ye. Ou byen kontan. Non, m byen kontan Ki vle di si pou renmen zen, nou tou de k renmen zen. M kite w tande m. Nou renmen zen. M ap tcheke Kendy. Si w wè Kendy pa di l anyen non, kite mwen k pou pale avè l avan tande. Mwen menm sa m konn di mesye a. W ap fin pale avèk li, sa l di w, w ap vin pote ban mwen tande. M ta byen renmen konnen. E sa yo di m la pou m fè. Baz? Hey, men sa k gen la menm? Pa w lontan menn. Pa lontan non menn. M pa w lontan Jeffly, sa k gen menm di m non. Monchè men, se wè nou pa ta ka wè. Pwoblèm ki genyen menn, ou konnen menn, madanm nan ap ban m pwoblèm menn. Pwoblèm menn nan kay la, ou konnen menn. Kòman pwoblèm nan konsa? Ah monchè, fanm nan vin chanje konplètman menn. Sa k pase? Bagay sa yo. Ya pafwa, lè m vin sot travay, menm manje m pa jwenn. Ah menn, deblozay menn. Depi w di sa gon bagay. Ou konnen lè w gen yon fanm menn, ou konn ap byen pase menn, w ap byen viv a madanm ou. Konprann? Kounye a w vin gen yon seri de kategori bagay ki vin chanje. Konprann? Ah, m kapab di w menn, kè kraze menn, kè kraze. Waw! Ebyen sa k pase la menm? Bon, pa bay fanm nan sa l bezwen. Ou pa jere fanm nan menn. Bagay fanm isit bon bagay menn. Depi w pa jere yo jan pou jere yo menn. Lè w lè w pa lè w gade w ap wè y ap soti kite kay mache moute desann. Ou konnen nan zanmi, nan zanmitay yo lage. M jere fanm nan monchè, bon m lwe bèl kay m met fanm nan menn, m achte mèb bay fanm nan tout bagay ou konnen k posib menn. Ou konprann? Sa vle di ke manzè vin chanje a. M sispèk yon bagay la. Ok. Ou konnen kòman medam yo ye dèyè a depi y ap mache menn yo byen fre, lòt nèg gen dwa dè tekè yo kounye a l vin wè m pa bon pou li m vin twò raz, ou konprann? Ah bon. Pandan w ap di sa la, pandan w ap di sa m ap ba w yon konsèy menn. Ok patnè pam. Toujou gen sa kòm egzanp. Wè lè w gen yon fanm wè l ap soti, toujou, toujou bay, bat pou met kontwòl sou li. Ah, ou konnen m pa gen tan. Toujou bat pou gen kontwòl. M pa gen tan, men. E zanmi m ou ye, e zanmi m ou ye, m pa ta renmen w tonbe nan nenpòt bagay pou aprè pou w pral vin kriye aprè. Pito se ou ki kite yon fanm, tankou se yon fanm ki kite w. Depi w wè fanm kòmanse ap mache moute desann, ap mache soti, lè w pa kwè, lè w, ou gen dwa soti w al travay, lè w vin ou jwenn kay la blanch. Kounye a sèl sa m ka, sèl konsèy m ka ba ou, m pa gen pwoblèm. M ap ede w jere sa. Chè, sa t ap enpòtan wi men. Ou konnen ou menm ou mache anpil menn. Ou konnen bon mwen konnen zòn nan, mwen k kontwole zòn nan, mwen k jere zòn nan monchè. Tout ou konnen zòn nan e nan menm li ye, mwen k papa zòn nan monchè. M konn sa, papa zòn nan ou ye. Tcheke, ou pa okipe w, m ap ba w tout bagay tèt frèt. Monchè gade, wè, si w ta fè sa ede m jere fanm nan menn, yon fason pou te ka ede m siveye manzè pi pre blòdè menn, m konn se blòdè m ou ye menn. Yon sèl bagay m ap di w. M ap tcheke w menn. M pa tripòt. M pa landjèz. Non monchè. Men m ap jere sa pou ou. Pa gen bagay konsa. Sa zanmi m, m ap tcheke avè w. Nenpòt bagay, nenpòt ti bagay. Ah monchè, kòman m fè pa gen telefòn ou? Nou pa pale souvan paske n pa gen tan, ou konnen ou menm ou toujou sou travay, mwen menm e flannen m ap flannen. Anben ok, ok. M toujou sou flannen. Nou fin pale wi menn. Ah monchè, ou mèt poze w. Anben ok menn. Dakò frè m? Ya. Anben dakò baz mwen. Respekte. Gade kounya nèg la ap pale avèm la mesye lap di madanm li renmen soti mesye gade yon tenten apa fanm nan yon nèg de kaka mesye heyy bon fout banm fout fè kèk foto sa epa fanm nan ap fè yon romans avèk yon lòt nèg mesye nèg la ap pede travay di ap peye kay byen chè pou yon fanm hein kounya se sa lap remèt li gade yon tenten mesye oh oh men sa se koulè sa se kiyè sa dadou koulè oubyen gazman koulè sa pa menm gazman menm. Mesye oh fanm kote kote fanm sa bare avè avè ti blodè tèt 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 bay sa tèt kannèl sa kounya kounya avè avè koulè a koulè lap mache kaka mesye kounya pa foto ankò nan videyo. Tout videyo map fè la wi. Se jan m di w la. M te pwomèt ou sa, m te di w konsa, avè m kè w ap kontan. Èske manti m fè? Kè w pa kontan? Non cheri, ou pa manti m. Ou wè sa m di w la, malgre se anpil sakrifis pou nou kapab rankontre a, sa fè m plezi. Kounye a, yon sèl bagay nou rete pou n fè la. Kòmanse prezante m fanmi w yo, zanmi w yo, tout moun yo m mèt epi m ka degaje m pou m pran madanm mwen. Apati ke lòt moun m tande w te genyen an bagay sa yo, an mete misye de kote, sa m di w la. E bagay yo pa pi mal nan men cheri, sa m di w la. Bagay yo pa pi mal nan men m. Tout bagay ap fèt nan plas yo. Ou pa bezwen pè, m yon ti jan pè lè w bò kote m. Non, non, m pa pè. M ap gentan, m kwè m ap gentan prezante w zanmi m yo. Tout zanmi w yo nèt, tankou bon zanmi w yo, e pa tout zanmi ki pa ba w bon konsèy non. Zanmi w k ap ba w bon konsèy, sa vle di moun ou ki konnen, k ap renmen jan m ye a, e pa de zanmi fèmen bagay sa yo. Moun ki nòmal, tankou yon limena bagay sa yo, lè yo wè tout sa monchè, ou fè yon bon chwa, bon bagay, sa m di w la. Ou pa bezwen pè, mete w alèz lè w bò kote mwen, sa m ye la, epi tout bagay ap nòmal, sa m di w la. Mwen pa gen pwoblèm non cheri. Kounye a la, se flannen ansanm avè m la, ti jou sa yo, e pwofite ti moman sa yo, paske n pa jwenn yo ankò, sa m di w la. Dakò. Ebyen ok cheri, ann fè yon ti mache ansanm avè m. Sa m di w la, konn ap viv, sa Bondye pa nou an, nou konn konbyen nou pran, nou pa konn konbyen nou rete. Sa m di w la, nou fè ti flannen, ti moman sa yo, tout ti moun sa yo la, se pou sa m di w la. Sa w tap di m nan genlè son bagay reyèl li ye vre wi menn. Mwen menm, mwen m pa renmen pale pou moun pa di m tripòt. Mwen menm m pap pale. Mwen menm m pral ba w prèv frè mwen. Bonswa Djo. Bonswa. Anfòm. Wè. Kòman w fè jounen an menm? Anfòm, e ou? Wi, m gen yon bagay pou m di w wi. Pale non. Mwen, di m non, m pa konprann kòman w viv nan kay la menm koulye a, nan moman. Kòman? Kisa? Poukisa? Ok, kisa m pa fè menm pou ou Dayou? Kòman kisa w pa fè menm? Non, poutèt kisa ke m wè ke m nan kay la, ou pa trate m byen, lè m menm si m al travay, lè m vini m pa jwenn manje, ou konprann? M pa konprann ou. John, M te di w sa deja, si w fin ou pa jwenn manje ou ka fè manje pou manje. Kisa m pa fè menm? Se nan ti blòdè ou lage w deyò a kounya ou rive ap twonpe m bagay sa yo hein. M pa konprann. Kote w jwenn bagay sa w di m se nan ti blòdè m lage kò m kounya? M pa konprann. Oh. Kòman w vin sou mwen la w ap pale avè m konsa la? Men se sa l ye. Se pou sa w t ap di w bezwen m nan? Wi se pou sa menm o jis. Petèt ke fòk nou aprann nou gen yon chita pale. Petèt gen yon seri de jan m wè w fonksyone nan kay la kounya. E pa konsa w te ye lontan. Ki jan m fonksyone ansanm avè w John? Bon ok, m pa nan poul pale ansanm avè w Dayou. Ok pou byen men prèv la. Ou rekonèt moun sa? Ah. Nèg tèt jòn sa, ou rekonèt li pa vre? Sa se sa ki prèv la, sa vle di kounya moun pa ka gen zanmi? Oh, si w nan yon pozisyon konsa ak yon nèg, di byen. A vle di kounya, talè John, a vle di m pa ka gon zanmi, sa vle di si m gon zanmi, si w yon foto konsa, sa vle di moun nan se nèg mwen pou l ye pou sa? Kounya la, moun pa ka gon zanmi kounya? Ah, zanmi w li ye, pa vre? Kòman sa? On nèg anbrase w konsa, a vle di ke se zanmi w, pa vre? Sa vle di si m anbrase avèk yon moun konsa, se nèg mwen pou l ye pou sa? Zanmi. Ya, e wè w pa vle wè m nan kay la, dja m ap kite kay la pou ou tande. Kòmsi wè w pa vle wè m. Kite kay la, si se mwen menm ou te jwenn nan pozisyon sa ak yon fanm, konsa w t ap admèt avè m, pa vre? Ou mèt ale, poutèt kisa m pa t konnen w te gen zanmi mwen. Ou mèt kite kay la. Se kay la w vle kite, ou mèt kite l ale. Wè madanm mwen chwazi kite kay la. Li gen mennaj vre. Ok antoulèka, pa gen pwoblèm avèl. Li se li menm li deside, li l vle. Banm rele Julie. Dayou. Alo cheri, kijan w ye? Ah mwen la, mwen la. Pwoblèm. Poukisa ou konnen m rele w la? Mesye a chita pede banm pwoblèm, banm pwoblèm. Dja m kite kay la. Wi m kite kay la. M tap mande w si m ka vin fè de twa jou lakay ou a. Non cheri m gen vizit lakay la, m pap kapab non, m gen de twa moun ki vin lakay lan la yè wi. Yap fon bon ti tan baby, yap fon bon ti tan. Sak pase w menm? Nèg la mete w deyò? Oh oh, e sa m rayi a vye mawozo sa yo. Non cheri m gen vizit antoulèka map fè w konnen map fè w konnen sak pase paske pou kounya non cheri tcheke yon lòt moun madanm wa rele m tande cheri dakò bby bye mezanmi gade gwo po a mete tifi an deyò humm si m pat gen moun lakay la m ta pran la m gen plizyè etranje ki vin al chache yon lòt kote. Waw sa map fè la. Men map bay malèt sa ap nwim la wi fòm pase yon kote poum kite malèt sa yon kote poum al kot Kendy pase se Kendy ki koz tout bagay sa yo mal pase met malèt la yon kote m ka gentan al fè tout sa map fè pase malèt sa ap nwim. Bonswa kòman w ye? M pa pi mal non. Ou anfòm? M anfòm wi. M sonje m konn wè w a Lili wi. E sa w konnen, Lili m bezwen, m ap chèche l m pa ka jwenn li, m rele l m pa ka jwenn li. Men m sonje m konn wè w avè l. Ou pa sispèk kote l ye mwen silvouplè? M konn m t ansanm a manzè men m gen kèk mwa depi m pa janm wè manzè, m pa janm wè manzè. M bezwen l, m bezwen l tout kote m tcheke l m pa jwenn li, m rele l m pa jwenn li. Bon, ebyen ok m p ap rete non. E si w ta wè l, wa di l konsa ke Dayou t ap mande pou li ok. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Shit mesye. Dayou di l ap vin kote m la. Li pa janm vini epoutan m gen randevou avèk Top m gen lòt bagay m pral regle men. M pa konnen, li byen pase la, epoutan m pa menm gen kapòt sou mwen, fanm nan di l ap vin kote m bagay sa yo. M pa menm gen otèl tou pre a la, m pa konnen. L ap byen pase la. Depi l fè yon 10 minit la li pa vin ankò, m jete m. Li konn ki bò pou nou rankontre. M pa gen tan pou m gaspiye mwen. Kendy, kòman w ye? Dat m ap tann ou la. Ah, ou konnen, anpil ti pakou. Ou konnen ou pa t ap vini kounya, ou pa t bezwen vin fè m rete chita ap tann ou konsa. Non, ou konnen, anpil pakou. Sa pa dat m ap mache pou m rive la non. M panse w ka padone m pou sa. Bon, e moto w konn pran pou yon nèg vin pote m byen vit la kounya w nan mache, sa k pase? M pa t ka jwenn moto, m te oblije fè yon ti mache apye. Men pale avè m non, ou di ou bezwen m. M bezwen w la pou yon bagay trè enpòtan. Pale avè m cheri, sa k pase? N ap pati, nou pral fè yon flannen, nou pral pran plezi, sa k genyen menm? Non, ou konnen, parapò avèk jan bagay yo te ye a, ou konnen, ou t ap pale ansanm avè m. M potko janm ka pran yon desizyon parapò avèk mesye a. M kwè kounye a tout bagay nan plas yo dja. M bay misye a vag. Parapò avèk jan sitiyasyon an te ye a, m pa. Bon, m kwè kounye a tout bagay nòmal kounye a. M kite kay lan, m kwè kounye a mwen ansanm avè w, n ap pi fasil pou nou ka viv. Pou nou viv ansanm kounye a pou nou alèz. M kwè w t ap pi, m kwè se sa w te bezwen tou, pou nou te ka viv alèz. Ay, m tande sa w di a Dayou, men m pa t konn story sa, ou di m ou kite kay bagay sa yo, epi w pa rele m ou pa di m sa, ou jis chwazi, ou di m w ap vin kote m, mwen m panse se pou yon lòt bagay pou w di m. Men ou pa t bezwen sa tou cheri? Non, m renmen w vre Dayou, men gen kèk bagay m pa t janm esplike w, paske ou pa t janm mande m kisa m ap fè nan vi m, gen yon pakèt bagay ou pa t janm mande m, paske m pa yon moun bagay yo twò bon. Sa vle di, m renmen w se vre, men jan bagay yo parèt brèf la, ou pa t gentan pran yon desizyon ansanm avè m pou n te planifye oubyen pou m te sanble kòb la pou n te fonksyone, men ou di m ou kite kay la, sa vle di fò m ta fè pli vit ke posib pou mwen ta jwenn yon kay pou m ta mete w. Men bagay yo pa twò bon nan men m. Men m pa t di w, m renmen w vre dayè men m pa t di w pou w te kite, pou w te kouri kite avèk mari w la pou mwen, sa vle di m ka mennaj ou men m pa t di pou w te kite mari w la. Sa w ap di konsa Kendy? Kounya. M alèz avè w Dayou, m ba w verite a, sa vle di gen gason ki chwazi bay manti, mwen menm m chwazi ba w verite a, bagay yo pa twò bon nan men. Bagay yo Men poukisa w pa t ka di m sa oparavan, kounya m fin kite kay mwen e m kite mesye an poutèt ou menm jis m te vle w alèz. E pa pou mwen menm non Dayou, ou pa t di m kisa k te pase tou, men mwen bagay yo pa bon nan men m, m ba w l tou, m do ba w verite a. Èske m ka pran w pou m di w konsa kite kay la pou nou al viv nan lari pandansetan m pa menm gen kote? Yon bagay ou pa t janm konnen, se ka yon zanmi m rete. Men Kendy, ki fè m fè tout sa yo, se paske m renmen w. Se paske m te vle viv avè w ki fè m fè tout sa yo. Ou renmen m Dayou, men m konprann ou, men èske pou m chwazi pou m di w ok kite kay la? Monchè Dayou, konsèy m ka ba ou. Kisa w di m fè la kounya la Kendy? Ah, mwen m pa sou anyen Dayou, pran yon ti pasyans pou mwen, si w ka tann mwen, lè bagay yo prè m a fè w konnen, men m pa ka nèk di w kite kay la, ou pa ka ap kite yon kay san m pa konnen. W ap kite kay la, fò w mete m an alèt, ou pa ka nèk ale w kite kay la pandan m pa menm konnen, m pa apresye sa ditou non. M pa apresye l men m pa t di w kite kay. Ou ka konprann lanmou Kendy? Dayou m pa t di w kite kay tande Dayou, ban m ale, bagay sa yon ti jan twòp pou mwen, m ale tande Dayou, m pa t di w kite kay. An, e konsa w chwazi fè sa Kendy fè m la? Pou jan Kendy t ap ban m bèl espwa, epi kounya la mwen menm ki konnen m kite mari m pou Kendy, epi jan m panse Kendy t ap resevwa m pa konsa l resevwa m, bon sa k ap pase konsa? Depi m pran yon sèl grenn soulye la tout zanmi m rele, m pa ka jwenn. M rele Djoulie lakay li anbarase. Bon, m nan men Bondye. Wè, nan peyi sa nou pa bezwen fè byen a fanm hein. Madanm mwen la avèm byen pwòp, li chwazi kite kay la. La m pral met djadja m sou mwen, m pran lari an, petèt, m pa konnen. Sa m ka rankontre, m ka rankontre youn ki bon menm jan avèl. Petèt te konn byen sèvi nan kay la, men li chwazi kite kay la. Brèf. Bonswa, John. Bonswa. M ka antre? Ki bò w ap antre a? Kòman ki bò m ap antre a? Lakay mwen, cheri. Lakay ou. Se pa mwen ki te mete w deyò isi a. Se ou ki te si te vote pou malèt ou t ale. Petèt kote ou t ale a t ap pi bon pou ou. Sa w ap di konsa, John? A vle di ou pa renmen m ankò? Oh! M ap renmen yon lòt fanm, men se pa ou menm. Petèt ou t ap viv anndan kay la ansanm avè m, ou jis leve ou kite kay la. Pou lè w vini pou di m ou ka antre. John, nan lavi tout moun fè erè, tout moun ka fè erè. Men erè M konsyan ke m te mal reyaji. Wi, erè pa w la twò grav cheri. Pou lè ke w pa k antre la non, m gen bagay m pral regle la. Konprann? Mwen kòmsi John, ou chwazi kite m deyò? Oh! An gran jan m ka kite w deyò poutèt kisa? E pa mwen ki te mete w deyò. Ou pa konn padone? Bon, m pa kwè non. M pa kwè. Fò pa fè sa. Ou konn bagay sa yo gen lanmò nan yo? Lè w fè fanm damou. Gen bagay ou pa konnen, e pa fòt mwen non. Men kisa w konnen k pase? Se yon vanjans wi. Paske m te gen yon ti dam li te kite m malgre l te konnen e mesye a gen madanm li te kite m. Kounye a mwen menm m te tyen aske se moun ki gen mari menm pou m ap vanje de yo. Se sa k koz wi. E pa fòt mwen non. Sa w di la Kendy, ou wè m ba w verite a, ou vin dirèk avè m. Kòm sa gentan rive, mwen konnen w pa dwe kòmsi pou yon fi fè yon abi epi pou w al fè yon lòt peye l. Tout moun pa menm, ou konprann? Pa fòseman si lòt la te fè w mal epitou ou pral pran yon fi ki gen mari pou vin fè menm sa lòt fi a te fè w la. Bon, sa w di a ou touche konsyans mwen. Li pa bon ditou. Bon, m ap eseye aranje sa. Ou konn sa ka gen lanmò ladan l lè w fè yon fanm damou epitou ou menm menm e jwe w te vin jwe, kounye a w fin fè tifi a damou, ou kwè ke w ap ret avè l, kounye a men mari l kite l pou ou menm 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 ou mache kòse. Fò w pa fè sa. Men, m ben ok, kòm ou pale avè m, m ap eseye aranje sa, men. Ou pral pale avè l? Non, m p ap ka pale a Dayou ankò. Li gentan gade m mal, l ap pran m pou mantè, men sa ki enpòtan, m ap fè yon fason m kite zòn nan pou bagay la ta kalme epi m p ap rekòmanse ankò, m pwomèt ou sa. De tout fason, mòd vanjans sa yo pa bon. Si yon moun fè w yon bagay, sa pa fòseman pou fè yon lòt fi sa. Men ok, mèsi anpil. Imajine w si yon moun, si yon fi te fè w sa, èske ou t ap fè sa? Sa w di a gen sans vre wi. M ap eseye aranje m. Mèsi anpil wi. De tout fason, sa vrèman pa bon menm non. Men ok, mèsi. Mèsi pou konsèy la. Gay, men tanpri, kòm m pa ka kite w nan men kalè la la, an pran malèt la. Kòm se pa mwen ki te pou pran l met deyò, men m ap antre l kanmenm. Men tanpri. Cheri, ou konnen tout moun ka fè yon erè. Tout moun ka fè yon erè se vre men, fè erè pa w la twò pri cheri. W ap viv avè m byen pwòp anndan an, ou chwazi jwenn yon bredjenn, ou kite kay la w ale. Koulye a li pa resevwa w, se sa k fè w retounen la jodi an. Non, m chwazi retounen vin jwenn ou. Bon antoulèka cheri, nou pa nan diskisyon non, m gentan padone w deja, ann ale. Antre. Nan lavi, chak moun kapab fè yon erè. Ann aprann padone, pa rann mal pou mal, paske nou tout se efò n ap fè. Hey guys, map di mèsi a nou tout ki te abone avèk chanèl Kendy Production an. Epi sak potko abone yo, fè sa rapid al abone paske n gen nouvo pwojè pou nou. Map tann nou mèsi epi pa bliye pataje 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 pataje. Kendy Production liye KP fè nou gras la abòne epi nap jwenn yon pakèt pwodwi. ke nou pa t menm panse menm. Se fè nou favè a, abòne, pataje l avèk zanmi w, fanmi w, tout moun nan kay la nèt. Fè yo wè sa ki Kendy Production. Epi n ap jwenn yon pakèt pwodui. M renmen nou anpil, pa ezite pataje nou. Pwodui yo ap vini.